Sa k ap fèt, sa k ap fèt, it's your boy Mexique La Familia. I'm back, I'm back, I'm back with another one. Welcome to Culture Flavors TV, guys. L ap pale. Lè l ap di nèg li te renmen anpil, nèg li te fè konfyans, li wè yo trayi li, e misye se avè m l ap pale. Menm si li pa lonmen non m. M pral di w sa byen, Babekyou. Si Viv Ansanm tounen yon pati politik, jan ke ou di l la, w ap pede repete l depi premye janvye jiska jodi a. Bon, dè m anvi al Jakmèl. Kòm etan done Viv Ansanm tounen yon pati politik, ou di ke nou pa fè, nèg Viv Ansanm yo pa fè kidnapin ankò, e gen se de bagay nou pa dakò. Kounye a mwen menm, men defi m pou nou. M bezwen al Jakmèl, m bezwen al Okay, m bezwen al Okap, m bezwen al Akayè. Kounye a m bezwen konnen ki moun ki enpeche m fè wout sa yo. E si n ap fè bagay la, ann fè l nèt. Kòm se pati politik nou ye, e pati politik yo gen nan yo ki dakò, ki mete nou kòm pati politik, e kounye a mwen se sou sa ou kapitalize, kounye a mwen menm, m bezwen al Jakmèl. Kounye a, ki garanti ou ban mwen, m ka soti nan machin mwen la a, m pase Pòtay Leyogàn, m pase, m fè tout Maryani an, tout wout pou fè yo nèt, m fè sou ray la, m al Jakmèl. M bezwen al Grangwav. M bezwen rive Matisan. M bezwen ale san kè m pa kase. M bezwen pase Kanaran. Paske si se pati politik nou ye, ki sa k fè, e jan w prezante tèt ou a, se kòm ta di w, nou repanti. Nou repanti, nou pa lan anyen k mal ankò, kounye a nou se yon pati politik. E li tèlman vrè, nan nou se yon pati politik la, e 21 desanm avèk 30 janvye, avèk ede mete nou lan yon dokiman l voye ba caricom. Ok, m dakò. Kounye a la, e kounye a mèt la debloke wout yo. Ou pa ka di m ke ou pa fè, ok, ou pa fè kidnapin ankò, e pa nou menm, e granmoun nan, ou chèche nan tout baz la, si se moun nan baz la k fè sa, n ap pran sanksyon kont li. Kounye a, ranson nou mete sou wout yo lè moun ap moute mòn kabrit, yo gen kòb pou yo bay la, retire yo. Paske pati politik Viv Ansanm nan k ap pran kòb sa yo. E pou n retire yo. Kòb moun yo ap bay nan bis lè y ap pase bò kot Jeff Golois a, retire yo. Se pati politik nou ye kounye a, retire sa yo. Retire yo, yo pa la ankò. Pandan w ap di w se pati politik, w ap montre ke men ki moun nou ye kounye a, nou pa gang ankò, nou pa bagay la, men wout yo bloke. Kiyès ki bloke yo? Matisan bloke, e la dèyè do stad la la, gon pòs peyaj. Lè w pral nan sid. Ki moun ki pran kòb sa yo? E mwen k pran yo? Ou konprann? Se pa mwen menm ki lage, e pa mwen menm ki pran yo. Tout bis k ap fè nò a, depi yo pase lan, y al moute mòn nan la, yo peye. Yo peye 400 mawozo pou yo pase. Si w pa peye, y ap tire sou ou. Nèg Kanaran yo, e peye yo peye yo pou yo pase. Yo pa lan Viv Ansanm? Nèg ki lan kot sid yo la k ap pran kòb depi lan sou Pòtay Leyogàn la, yo pa lan Viv Ansanm? Sa di donk pati politik Viv Ansanm, se yon pati politik lan djòl, men ki toujou kenbe menm pratik ke l te genyen lè nou potko rele l pati politik la. Asavwa, nou bloke tout aks yo, se peye pou moun peye pou yo pase. Lan bis wi, pou moun peye. Si yon moun vin sou machin prive l, n ap kidnape l wi. Lan bis. Kounye a la se pou vin fè yon videyo pou di tout moun ka pase. Ay defi m pou ou. Vin di dezòmè wout yo libere. Wout yo libere, yon moun k ap fè pwovens, li pa gen yon dola pou l bay. E kamyonèt yo pa gen pou yo, bis yo pa gen pou y ap peye ranson, kamyonèt pa gen pou yo peye, moun kapab pase sou machin prive yo, jan yo vle. Paske n ap fè yon bagay lan bouch. Ou konprann? Se yon bagay n ap fè lan bouch. Nou di nou lan politik kounye a, nou se pati politik. Nou di nou pa lan kidnapin ankò, e nou pa sesi, nou pa sela, men wout yo bare. Wout yo bare. Lè m di l bare a pa barikad nou mete ladann non. Men tout moun konnen pesonn pa ka pase. Depi w pa bay anvlòp la, ou p ap pase. Tout gen pòs peyaj. Retire yo. Bagay la pa ka, bagay la pa ka pran kòm ta di w la, li genyen. Fòs kote. Li genyen men sa n ap di nou fè epi se pa vre. Se pa vre, ou konprann? E nèg politik yo se vakabon yo ye. E yo menm, yo bezwen kout men nan men nou paske yo wè ke se nou menm, nou te jwe yon wòl nan lage Ariel atè. E pa menm, e nou te jwe yon wòl paske lè m di nou te jwe yon wòl la, e nou ki te aktive bagay yo. Nan kout zam, nan mache pran kote, tout moun ap kouri, tout minis al kache, tout moun kache, Ariel deyò l pa ka vini, epi ameriken fè rès la. Nèg yo gentan bezwen kout men sa nan men nou, epi, e nèg yo konn sa yo fè lè yo mete nou nan dokiman an. Yon lòt espas pawòl san parabòl, san presyon, yon lòt emisyon pou tout kalte enfòmasyon. Yo bezwen kout men nan men nou, paske yo sispèk ke yo moutre nou bòn fwa pa yo, yo ensere nou nan dokiman, yo mete non nou, kòm moun ki mande kasasyon. Kounye a, otomatikman, m p ap ba nou manti, e menm mwen menm m t ap fè sa tou, m t ap nan plas nou. Otomatikman, m gen dè alye si konsa, m ap kole kò m sou yo. M p ap retire kò m. M t ap fè l tou wi mwen menm. Nèg yo ba nou yon kote pou n eksplwate, nou menm fò nou eksplwate l. Nou pral kole, n ap kole sou yo. Menm si y ap vin di se pa vre, se pa bagay sa, sa k rive, yo met nan tèt yo, kòm etan done yo menm, yo pa gen fòs, piske yo pa gen zam pou yo lage gouvènman atè, yo pa gen zam kenbe nan men yo. Yo bezwen nou vin sèvi bra ame yo. Pou si y ap fè yon mouvman, se yon mouvman zam ki fèt kont gouvènman ki la. E sa k fè nèg yo fè l, e pa pou lòt bagay non. Nèg yo konn sa yo fè a trè byen wi. Trè trè byen yo konnen l wi. E se sa k fè nèg isi sinik. Nèg isi k ap fè politik, nèg yo sinik. Nèg yo sinik avèk peyi a. An kwa ke yon prezidan k antre lan yon peyi, vin vizite yon peyi, lan kisa sa ap deranje yon nèg? E pa premye prezidan k ap vizite yon peyi. E pa premye prezidan k ap vizite Ayiti. Menm si gouvènman sa k la m pa ta pou li, m kont li. Bon lè m ap mande lòt moun, m ap mande moun Jakmèl la fè dezòd pa kite bagay la fèt. Bon sa l ap itil mwen? Pou m ka monte radyo, monte rezo sosyo pou m di ou pa wè pèp la pa kite bagay la fèt, li kraze l, epi gon fyète, gon kontantman la. E sa m di w wi, Ayisyen pa menm konn kilè pou l fè trèv. Lè l ap goumen nan fòm vye goumen politik yo. Menm trèv yo pa konn kilè pou yo fè trèv. Ou ka tann moun nan vini, apre lè moun nan fin ale, sa w te gen pou yo kòmanse fè l, ou fè l. Poukisa w bezwen se lè moun nan la pou ou pral vann yon vye imaj sou imaj ke n genyen deja, ki pa bon an? Pou kapab di w reyisi fè tèl moun pa vin la. Paske gouvènman sa m pa vle l, m pa vle moun sa vin la. Se bagay moun sal nèt wi, politik k ap fèt ann Ayiti a. Bagay moun sal. Yè gen yon zanmi k ap di mwen, podyab, yon nèg byen fòme, misye gen yon amètim ke li pa lan yon pati politik. Misye ap di mwen ke li anvi lan yon pati politik. Finalman, afè entènèt sa se yon tèt chaje li la. Misye ap di mwen li anvi lan yon pati politik, men li pa wè nan ki pati pou l antre. Men se desepsyon wi ki fè nèg la pa wè nan ki pati pou l antre. Lontan gen yon seri de pati ki te an kachèt, lè Martelly potko vin sou pouvwa. Ou t ap konn se moun serye yo ye, lè Fusion, OPL, gen de twa lòt grenn ankò. Ou t ap konn se moun de byen yo ye. W al pot tèt ou ba yo wi. Men kòm Martelly fè w kenbe yo, epi rès yo, Ariel fè w kenbe rès yo. Kounye a, ou vin wè ke de twa grenn, epi gen rès CPT a vin fè n kenbe la tou. Pakèt foulay yo ye. Se a chak gouvènman pi gen de nèg w ap kenbe wi. Nan chak kafou w ap kenbe yo. Ou wè kriz sa, li long se vre, nou bouke avè l se vre, men li pèmèt nou, li pèmèt nou Detente nèg yo. Kenbe malandren. Wo, nou pran anpil malandren lan nas. Anpil, anpil. Konprann? Kriz sa pèmèt nou kenbe vakabon, vakabon ki te sou blòf, vakabon ki pran pòz, vakabon ki pran pòz tankou m ta di w la, Starlink lan pa pi bon pase sa. M te nan Starlink. Lan Ayibopost. Peryòd nou sonje Ayibopost te konn ap pede kole, kole, kole a. Se Starlink li te ye wi. Li gon pwoblèm satelit an Ayiti. Lè l ap chanje satelit, li bay pwoblèm. Sinon m gon Starlink la, m t ap gentan enstale l monchè. Starlink la e bagay ou ka mete lakay ou pou entènèt, bagay, li pa gen pwoblèm. Men depi w ap fè live, Assad ban la menm bagay la. Assad te al pran Starlink, epi e kouri l kouri kite l. Li pa ka fè live. Li pa pou live. Ou konprann? Nou genyen yon gwo avantaj mal la pote pou nou. Nou nan mal la, wi, nou nan mal la fon la. Men mal la pote yon gwo avantaj pou nou. Gon bann ti malandren ki pa ka radote ankò la. Ditou, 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 ditou. Yo ka radote paske je yo chèch. Paske se de sa yo viv, fòk yo egziste. Yo ka pale, men yo konnen ni mwen menm ni ou menm, nou pa pran yo oserye. Ti kredi yo te genyen, genyen toujou ki te gen bon ti kredi bò kot de twa moun. Paske gen de moun ki se Sentoma, fòk yo wè pou yo kwè. Yo te genyen ti kredi sa. Jiskaske moun, letan fè moun ki te gen ti mefyans kenbe, kenbe nèg. Ki vin fè ke nou gon kantite nèg nou kenbe la. Men nou poko fin kenbe. Nou mèt fè m konfyans, nou poko fin kenbe. N ap kenbe toujou. Nèg sa yo toujou jwe sou letan. Lè w wè ke ou menm ou konn kote ou prale, ou konn kisa w vle, jwe sou letan. Pa janm prese. Kite se magouyè a, kite vakabon an prese. Kite vakabon an prese, l ap bouke pase kouri gen bouke. Kite vakabon an prese, ou menm mache tankou tòti. Pase ou konnen tan ap ba w rezon. E ke nou vle l, ke nou pa vle l, gon ekip malandren la pou nou te debarase nou de yo. Fòk te gen sa ou wè k gen la. Peyi a gen pou l bon. Nou pa bezwen pè peyi a gen pou l bon. Peyi a gen pou l bon. M ta swete pa lè m mouri l bon. Paske malandren sa yo, pèp la vin wè bagay ki rele tranzisyon an se yon bagay ki pa bon pou li. Bon, ilè vrè pa gen moun ki te konnen yo t ap leve yon maten yo jwenn Jovenel mouri. Sof nèg ki te lan konplo yo. Men, afè tranzisyon, se yon bagay pou n koupe fache avè l, se dènye tranzisyon. What drives your business? Numbers, data, sales? Sure. Dispozisyon pou peyi a pran. E fò peyi a pran dispozisyon pou sa, lè n ap fè yon peyi serye. Kounye a, kisa pou nou fè? Se pou moun ki prezidan an, fòk li fè eleksyon yo a tan. Pou lè chanm depite manda l fini, pou eleksyon an fèt, pou lòt lejislati k ap antre a antre. Menm bagay la pou senatè yo. Lè pou yo antre a, pou yo antre. Menm bagay la pou majistra yo. Epi konsa, n ap soti nan tranzisyon an. Paske Martelly avèk Jovenel fè dezòd sa tou. Yo pa fè eleksyon. Paske yo te gon foli kenbe pouvwa nèt. Y ap tann palman kraze, tann bagay rive pou l bon pou yo. Finalman, l pa bon pou yo. Men vakabon k ap fè politik, se politisyen yo ye, men ki pa ka genyen eleksyon yo, vakabon sa yo se tranzisyon yo renmen. Yo renmen tranzisyon paske y ap foure kò yo lan tranzisyon an kanmenm, y ap jwenn yon ti zo pou yo souse, yo fofile kò yo la, yo rantre, epi kounye a la, yo chita tèt yo, yo gon ministè lan men yo oubyen yo gon yon vye ki anba lari la, yon vye direksyon jeneral lan men yo, epi yo menm yo pase. Paske yo konnen yo pa ka al nan eleksyon. Tout ti radotè nou wè la yo k ap negosye avèk, tout nèt, k ap negosye ak caricom la yo, tout ti radotè yo. Pa gen youn nan yo, e m di l byen, mwen k di l. Tout sa nou wè k ap negosye avèk caricom yo, pa gen youn nan yo la, si w fè yon eleksyon, k ap fè 2 pousan. Pa gen youn nan yo k ap fè 2 pousan. E yo konn sa tou. Se sa k fè w wè ke y ap mennen batay pou pa janm gen eleksyon nan peyi a. Pou se toujou, fin fon, Ariel fè dezan edmi, ti nèg sa yo fon dezan, yo bay an fevriye, 7 fevriye 2026, yo pa rive fè eleksyon nòmal. Men byen ke mwen m pa wè ki kote yo pral fè l. Yo pral dèyè kreye yon lòt tranzisyon ankò. Pou pa janm gen eleksyon nan peyi a. Paske nèg yo konnen jou gen eleksyon menm yo pa ladann. Kèlkeswa lè eleksyon fèt la popilasyon an pap vote yo. E yo menm pou yo rete vivan, pou yo jwenn kòb pou yo manje, se tranzisyon pou yo toujou fè. Ki vin fè ke moun ki gen pou l prezidan peyi sa lan eleksyon, fòk se yon moun ki gen yon bèl lejitimite. Lè m di yon bèl lejitimite, a sa di donk, lan, m kwè nou a 6 milyon an aj de vote. Fòk moun sa lan 6 milyon, fòk gen 2 milyon moun ki vote l. Fòk gen 2 milyon moun ki vote moun sa. Lè sa, moun sa ap gen yon lejitimite pou l manyen yon seri de bagay lan peyi a. Paske sa k fè w wè pèp la sou, pèp la li menm, pèp la montre klè ke li sou pou yo mare malandren. Se CPT a ki son djòl bòkyè melanje avèk lapolis, lajistis ki pa blanchi la a wi. Men popilasyon an li menm mande pou yo, li pa mande pou yo touye moun non, men popilasyon an mande pou yo blanchi wi. Ti popilasyon chak maten leve l ap konte kiyès yo pran. Konprann? Mare yo. Fouke yo. Popilasyon an ap kontwole ki moun pou l pran lè l leve lematen. Sa ki fè ke sa ki fè ke li li la, li leve chak maten, l ap tann èske yo pran entèl. Chak maten moun yo, bon moun yo kouri rimè. Bon la, kòm nèg CPT yo pa gen grenn nan mouda yo, grenn yo pa fèt an fè. Bagay la kanpe. Men gen de nèg la se pou yo te tou mache arete yo wi. Gon seri malandren la yo te tou mache arete se popilasyon sa l ap tann. Konprann? Konprann? Pati a pa e nèg yo nèg yo nèg yo konnen ke yo pa ka anyen. Kon la nèg yo p ap janm lage nèg yo kenbe peyi a an otaj. Nèg yo p ap janm lage peyi a. Kon la si nou gon moun ki fon 2 milyon vwa nan eleksyon. Moun k ap prezidan an, li vin la l fon 2 milyon vwa. Sa di donk li genyen popilasyon an dèyè l k avè l. Epi moun sa pa yon magouyè, li pa yon tchoul. Epi li vin la, li kòmanse di l ap mare vakabon. Epi w ap wè vakabon se rak pou vakabon pran paske pèp la pral aplodi. E pèp la k ap mache mare. Dè ke lopinyon pa pou ou frè, ou pa genyen lopinyon, ou pèdi batay de lopinyon, ou pèdi. 100%. Jodi a nèg k ap fè politik an Ayiti, yo pa genyen, yo pa gen kot de popilarite, pèp la pa vle wè yo. Pèp la pa vle wè yo a menm nivo ke, bon pèp la pi rayi yo ke gang nan. Gang k ap boule kay li, k ap met dife, k ap touye l, k ap kidnape l, k ap fè l kouri a wi. Bon pèp la pi rayi politisyen pase yo. Bon m pa bezwen di w anyen ankò. Franck Labonte, Francky Labonte m dakò avè w wi. Men gon kote w rive ou ka chanje, ou ka chanje fizi w depòl. Bon, paske depi nèg yo, depi lè nèg yo ensere G9 lan dokiman an, se mache, mache ranmase vakabon. Line Baltaza te do avèk ti linèt li ap li anndan yon selil. Se mache pran malandren. Popilasyon an t ap aplodi. Ou konprann? Ou konprann? Paske bagay sa mesye fòk li fini. Nou gen 4 an wi nan sa la. 4 an nou gen la, jen 2025 lan la. Pral fè nou 4 an la, nan labou sa la. 4 an. Depi nou lan prizon wi. E li pa yon prizon dore non. Yon nèg k ap viv an Ayiti, ou pa lan yon prizon dore non. Gen prizon dore. Men an Ayiti la nou pa viv lan prizon dore non paske si w vle kouri, ou gentan pa ka kouri atan. Jan m sot di l la la, gen yon bann nèg, yo pa t ba yo lò a dyaman, yo pa p pran yon bis pou y al monte Mòn Kabrit pou y al Okap. Yo pa t ap ba yo lò a dyaman. Yo pa p pran chans. Yo pa konnen kilè lide gang nan ka chanje. Kounye a, lè w bezwen elikoptè a, ou ka pa jwenn li nan moman w bezwen l lan. Amwenke w gen kòb la kach w ap peye, men si se dè, paske gen pwen woulib tou. Elikoptè leta a se woulib li bay, men fò w gen relasyon pou jwenn woulib la. Ki vin fè nou pa lan yon prizon dore. Se lan yon jeng nou ye la. Konprann? Paske nèg yo se elmi nou. Nèg k ap fè politik djòl bòkyè an Ayiti yo, nèg yo se elmi popilasyon an. Se nèg yo mete nou nan yon kondisyon pou nou toujou pè. Sa se premye bagay la, fò nou toujou pè. Se sa k fè y ap kreye bandi. Pou nou toujou pè, yo menm, pou yo toujou rete o pouvwa epi yo k ap dirije. Paske yo konnen nou pè. Men jou malandren sa yo, nou deside n ap goumen avè yo, nou pa pè yo, tout bagay ap fini. E pou nou gen yon peyi ki clean. E n ap gen peyi clean nan. Paske gon lè k ap rive p ap gen wout pa bwa. E depi kounye a pa gen wout pa bwa. Depi kounye a pa gen wout pa bwa. E nou k ap sitire nèg yo. Depi kounye a pa gen wout pa bwa. Gen wout pa bwa paske nèg sa yo pa sipoze sou pouvwa tou. Tout nèg sa k sou pouvwa yo la. So, how was your day, Jack? What I enjoy the most definitely is to chat with the kids. I want it to get explosive, so I activated Tonal's change modes. Then I hit 10 reps of lat pulls, and I used Tonal. E pa pou yon pati, yon ti gwoup, epi kite yon lòt gwoup, e tout ki, e tout nèt, menm sa k sou pouvwa yo, menm sa k pa sou pouvwa yo. Kijan w vle nou gen yon peyi nan men nou? Peyi nou se pou nou li ye. Vakabon ap fè w kouri moute, kouri desann. Maten an m gen yon granmoun ki vin kote m la. Moun nan di w menm baryè lakay li yo vòlè. Sou Nazon an. Yon granmoun m wè maten an nan yon famasi. M t al achte de twa medikaman la. Granmoun nan di menm baryè lakay li yo pa kite. Nou tout nan kouri moute kouri desann. Epi gen de nèg isi, se lan otèl nèg yo dòmi sèlman, nèg yo pa peye yon dola. E pa gratis non otèl la ba yo dòmi. Leta, yo gon ministè k ap peye, gon minis k ap peye pou yo. Gon pakèt nèg, lè nan, lè nan, lè, lè nou, si nou konn nèg politik yo. Si nou konn nèg politik yo, lè n ale nan yon seri de otèl Pòtoprens, nou wè yo ladann tout lajounen, se yon ministè k peye pou yo, swa se primati k ap peye, epi nèg la abite. Gen de nèg isi k ap fè politik, nèg la abite nan yon otèl Pòtoprens wi. Li pa gon goud nan mouda l, e pa pati a k ap peye pou li non. Leta k ap peye wi. Gen yon seri de otèl nan Petyonvil la, depi w wè nèg la ladann tout lajounen, l al rete. Epi leta peye pou li. Pakèt nèg, gon pakèt nèg konsa la. Pakèt nèg. Te genyen l sou Ariel, te genyen l sou Garry Conille, te genyen l konnya la, genyen l sou Jovenel, te genyen l sou Martelly, te genyen l sou Préval. Te genyen l nan tranzisyon 2004, 2006 la, te genyen l sou Aristide. Gen de nèg ki sot lòt bò, nèg la vin la epi l desann nan otèl la epi e leta ayisyen k ap peye pou li. Twòp sitirans. Aux frais de la princesse. Nèg yo anpil nèg k ap fè sa yo. Nèg sa yo, si yo mande fòk gen lopital, fòk gen lekòl, fòk gen yon seri de bagay, leta p ap jwenn kòb la pou l fè sa pou yo ankò. E la nèg sa yo pa gen pwoblèm ke bagay la toujou rete lan yon nivo magouyè. Nèg yo pa gen pwoblèm sa, ke bagay la rete lan yon nivo magouyè, epi yo menm pou y ap jwi. E nou k pou kraze sistèm sa. Sitirans sa se nou k pou kraze l. Tout sa e kòripsyon. Kon a pou nou kraze l, fò nou jwenn bon grenn. Fò nou jwenn bon grenn. Paske sa k rive isi, men pi gwo pwoblèm nan tou, papa. Sa k pi anraje a nan bagay Ayiti a, se ke nèg yo, Si se nan pawòl w al pran nèg isi, ou kaka. Se gen de nèg, gen de fanm, sa m ap di a la se fanm k ap konprann li. On bon fanm ki pran l on malandren. Men l pa konnen si se on malandren l pran. Paske djòl malandren an tèlman dous, nèg la tèlman pale byen, lè nèg la ap file fanm nan, fanm nan wè e nan syèl la li ye deja, li deja nan paradi avèk nèg sa. Epi kounye a se lè l ap viv a nèg la epi l vin wè ke se nan lanfè l te ye. Men djòl nèg la tèlman dous, fi a menm si l te gon kòb sere l pral chache l pot ba misye. Paske misye moutre l li menm li pral fè l milyonè. Enben se menm bagay la wi. Gon seri de nèg isi, ou tande k ap pale, lè nèg ap pale la, mwen menm mwen pran ladann nan men Augustin k minis edikasyon nasyonal la. M pran ladann, lè Augustin ap pale nan radyo, m son nèg mwen chita m tande. Nèg la tèlman pale byen. Ide misye senkwonize. Sa misye ap di yo chita ou wè se reyalite. Epi jodi a la men l minis, e se sou li la e bidjè ministè a double. Menm pwoblèm ki te genyen lè l te konn ap pale bèl pawòl yo, pwoblèm yo rete yo vin pi mal sou li, sou li menm menm. Li se pwofesè a linivèsite, m kwè l se sosyològ, li konn pwoblèm yo. Sa vle di se pa yon moun deyò y al chache vin mete nan ministè a. E staf k avè l yo se yon bann nèg, yon bann rat ki konn bagay sa yo deja men apa li echèk malgre bidjè double. Sa vle di Ayisyen an, ant lè l ap fè teyori avèk lè l ap fè pratik. De bagay diferan. E de bagay diferan. Kon w mete l nan djòb la, e plenyen l vin plenyen. Depi w mete yon nèg chèf, ou wè nèg la se plenyen l ap vin plenyen ba ou. Nèg ap plenyen menm jan avè w. Nèg la moute nan radyo, nèg la chèf, li gen pouvwa de desizyon, peyi a ba l, peyi a ba l mwayen pou sa, tout mwayen yo la l ap itilize yo, epi lè l pa ka bay rezilta l vin plenyen. Men èske tout bagay ou ap jwi yo, èske ou plenyen pou yo? Ou pa plenyen pou yo, ou kenbe yo, ou jwi yo. A fanmi w, a madanm ou, a pitit ou, a zanmi w. Ou jwi tout privilèj djòb la. Men kon moun di w yo pa wè, yo pa wè kisa w ap regle, kounye a w ap vin rakonte moun se pa ou menm. Kounye a si se pa ou menm, demisyone. Si w estime ou pa ka fè djòb la, demisyone. Men non, nèg la se yon biren pou w pran, pou w kraze, pou w rale l, pou l soti nan djòb la. Li p ap soti nan djòb la. Li p ap demisyone. Sa di, batay nou gen pou nou fè a, se yon batay k ap long anpil, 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 l ap long. E tout nèg ki gen kout souf, e souf kout, m t ap di, tout nèg ki gen souf kout, oubyen ki sou blòf, Ki grangou. Letan ap pèmèt nou fè dekantasyon an. N ap dekante. Kon se de malandren la gen 3 zan de sa la, gen 2 zan de sa la ki te sou moun. Malandren sa yo jodi a la yo pa gen lavwa o chapit. Menm. Ay nou kenbe yo. Te fè Claude Joseph gwo konfyans. E tanzantan n ap kenbe yo. Jiskaske n ap debleye teren an. Kounye a moun ki gen pou vin moute yo, fòk nou pa ranse avè yo. Li mèt te papa na manman nou. Paske sa k rive, nou tèlman pi fò nan nou gon degou de peyi a, nou pa vle ret nan peyi a. Kounye a nou vin bay vag, nenpòt bagay mèt pase. Mesye m ap gade de moun, de moun ki pa ka manje wi, k ap sanble kòb pou yo jwenn kòb pou yo kite peyi a. Epi gwo lajan wi. E 4, 5 mil dola ameriken m ap pale la, bèl bout kòb wi. Ki kapab ban moun yon bon bout komès. Bon, ilèvrè kon a jodi a moun nan ka di w, si moun nan di w, a m p ap fè komès an Ayiti papa. M pa twò ka di anyen tou non. Men kijan m pral rete m ba yon vakabon 5 mil dola ameriken pou l lage m Meksiko. Pou m pran 5 mil dola ameriken m lage l nan men yon vakabon. M pa gen garanti anyen, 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 anyen. 4, 5 mil dola ameriken. Gon bann nèg la, se kòb, nèg sa yo se kòb sa yo sèlman y ap fè wi. Nan fè vye vwayaj, òganize vye vwayaj pou lage moun nan yon seri de peyi la. Gen de lè menm kòb la yo manje moun nan pa jwenn yo non. Tèlman moun yo pa anvi ret nan peyi a wi. Moun yo dekonekte avèk Ayiti a, moun yo, nou pa wè jan. Donk konnya nou pral di nou se yon peyi ki rich. Etazini. Trump moute la, tout bagay wè l ap fè la yo, wè patizan l yo fin anraje. Misye pran 200 dekran. Bon, se moute l ap moute moun yo, sa l t ap di nan eleksyon an. Li pral fè yo, menm si blofè a konnen e pa vre. Gen bagay li pa kab fè, paske peyi sa, enstitisyon yo fò, e pa gen moun k ap kite w vin kraze l. Yo p ap, menm moun, menm moun ki nan menm pati avè w p ap kite w kraze l. Bon, m pa byen di w anyen ankò. Donk se de desizyon misye pran, misye konnen ke genyen moun nan popilasyon k pral kanpe anfas li, gen enstitisyon k pral kanpe anfas li, gen de jij ki pral kanpe anfas li, gen bagay l ap pran epi jij yo ap defèt yo. Misye konn sa wi. Men, li menm pou l montre moun li yo se pa li menm, se la e pral lajistis. se pral lalwa, li kouri pran devan. L ap lage de kra atè pou l fè kè yo kontan. Menm si l konnen gen moun ki pral kanpe anfas li. Ou kwè yo kòmanse gen enstitisyon ki kòmanse kanpe la? Paske peyi sa yo gen enstitisyon ladan yo. Men nou menm pi gwo pwoblèm nou, lè yon vakabon vin al fè dega, l fè dega yo nèt. Nèt. Nèg la fè dega yo nèt, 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 nèt. Pa gen moun k ap pouswiv li. Mwen m di nou lè m wè yon ti fanm, yon ti blak mens. Pou mwen nou jèn nèg lè nèg ayisyen, nèg a prezidan, nèg a gen pouvwa wi papa. Epi l t avèk yon zanmi, m di zanmi an, kiyès sa? L di, oh, madan Jovenel wi. M di madan, li di wi, fanm Jovenel. Li di m, jwè manzè la, manzè, e Jovenel damou l. Li lwe yon kay pou li Belleville. Manzè gon kontra nan leta 6 milyon goud pa mwa. Li gen tèt bèf, li gen sesi, li gen sela. Kilè l gen tout bagay sa yo pandan l ap prezidan? Li di, yon prezidan ayisyen ka fè nenpòt zanmi l, nenpòt fanm ni, nenpòt fanmi l rich. Depi l vle. Li ka fè moun li vle rich. Pati sa m pa dakò avèk ou di, ok. Nan pati sa la m pa vrèman dakò avèk ou di. E sa k fè sa, paske Jovenel mouri, misye pa ka defann tèt li. Gon bagay ki di ou pa pale about dead man. Gen anpil bagay ou pa pale de li, paske nèg la pa ka defann tèt li. Kisa k di sa misye di a se verite? Li ka fè BNC bowling de krezi epi l di w men al fè biznis diri. Oubyen al fè biznis bwa, al fè biznis fè. 1 w pa gon goud. Epi l ekri bank lan, l al di prete misye konbyen milyon dola, e ba l yon liy de kredi. Lè l kòmanse vann la remèt kòb la. Epi men ou take off. Konbyen nèg Preval fè rich isi la ki pa t gon goud nan mouda yo? Apre tranbleman de tè, apre siklòn, Preval fè nèg yo rich. Lon seri de avantaj ke l ba yo. Se sa k fè ti peyi sa, gen nèg ki p ap janm kite l. Gen nèg yo menm, yo konn kisa y ap fè ladan l. La mwen ka dakò avèk misye, paske nou wè sa k pase sou fanmi Dimitri Vorbe, sou la fanmi Vorbe yo. Nou wè tout kòb yo fè aprè lanmò Preval man. Menm sou Preval tou, nou wè tout konpayi nèg sa yo genyen man. So bagay sa se bagay ki klè lan je nou. So jan de bagay sa yo nou ka wè yo. Bagay fi a nou pa ka vrèman idantifye li, ou konprann? Sa se yon bagay m ka di ok then, m pap di misye ap voye monte paske m pa vrèman konn story a but pou mwen menm m ka di ok then Jovenel pa la pou l ta defann tèt li e fi a pa ou pa nou pa konn kiyès fi a ye tou konprann so si w ap vini anba ou ka montre nou fi a ok but you know what m renmen m renmen m renmen Roody but e pa pou di sa m ap di sa misye ap di yo pa bon non ok. Konprann? Nèg yo konnen kisa y ap fè ladan l. M fè inèdtan wi la, mwen te bezwen. Non, li, e, atansyon, e pa nèg sa yo. Mwen site non sa yo, men li pa nèg sa yo sèlman non. Tout nèg fè l. Tout nèg fè l. Tout nèg ki prezidan an Ayiti oubyen premye minis, tout fè l. Wè kot misye vin. Nèg la ka ba w yon kontra manje la. Epi nèg la fè w pase. Ou pa gen yon goud, li fè ba w kredi, li fè yon bank leta ba w kredi la, oubyen l voye l nan FDI, m pa konnen bagay sa yo, li fè ba w yon kredi, epi yo ba w yon bagay anndan leta ankò, ou pral genyen yon apèl dòf. Epi si nèg la ap fè 5 an, ou fè 5 an avè l, se ou menm ki genyen bagay sa a. An pou pitit mwen ou pase. E rete ou rete tout moun la pou w chanje. Non, nèg yo, nèg yo, nèg yo bon. Isi papa se sèl peyi pa, toutotan w vivan. Ayiti se sèl peyi sou latè. Toutotan w vivan, w mèt ou pat ka manje. Kenbe espwa paske w pa konn kilè nan fonksyonman peyi sa w gon moun pa w k ap rive yon kote pou l leve w atè. E pa de nèg ki pa jwi de bagay sa. E pa de nèg a fanm ki pa jwi sa w wè m ap di la. Nèg la te e pa gen pwoblèm ke yon moun chanje lavi w chanje non. Men se pou moutre w ke lè yon nèg prezidan an Ayiti, nèg la fè sa l vle. Nèg la fè sa l vle. Nèg ki minis lan tou, li gen dwa gen moun pa l li bay yon seri de kontra. Paske tout nèg isi se sou do. Pa okipe okenn nèg isi. Tout nèg isi wè gen gwo biznis sou do leta. Sou do Leta ayisyen, tout nèg isi gen gwo biznis, paske se Leta tout nèg ap vann.